Sa w genyen? Ti figi w tris konsa? Poukisa w look down konsa? Ti figi w ba? Frè m, sè m, sa w genyen? Oh, ou santi w boulvèse? Ou gen anpil pwoblèm? Ou pa konn sa pou fè, ou priye, ou poko wè solisyon. Ou al kot fanmi, ou al kot zanmi, yo pa ka fè anyen pou ou. Pwoblèm nan rete la. Enben, kite m di w non. Sòm 37, vèsè 5 di, Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Remèt kòz ou bay Senyè a non. Mete konfyans ou nan li, epi l ap aji pou ou, wi. Ou pa bezwen enkyete w. Nan nati imèn ou ka santi w konsa, li nòmal. Men pa dekouraje. Kontinye priye. Kontinye fè Bondye konfyans. Nan Sòm 42, vèsè 12, li di, Pourquoi t'abats-tu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en l'Éternel, car je le louerai encore. Ankouraje tèt ou. Pwoblèm nan pa pou lontan. Depi w fè Bondye konfyans, bagay yo gen pou yo chanje. Paske pawòl la di, Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Wi, di menm jan avèk Sòm 42, vèsè 12, Poukisa m kagou konsa? Poukisa m ap plenn konsa nan kè mwen? M ap mete espwa m nan Bondye, paske mwen gen pou m fè lwanj li ankò. Se li k ap delivre m, se li ki Bondye m. Sa se ankourajman pou bay tèt ou. Epi lè w fin bay tèt ou ankourajman sa, lage lwanj atè, kòmanse danse, kòmanse bay Bondye glwa. Epi gade non, pwoblèm nan se nan yon ti moman, yon ti moman, ou p ap konnen kote l fè. Leve kanpe, mesye, mete sentiwon nan tay ou. Madanm, ranmase figi w, balanse men w anlè, epi lage lwanj. Ranmase figi w, kwè nan Bondye, balanse men w. Di pwoblèm, gade, retire kò sou wout mwen, m ap sèvi yon gwo Bondye. Alelouya. Li pa pi gwo ke Bondye. Li pa pi gwo ke Bondye. Poukisa w ap kriye? Pwoblèm nan pa pi gwo ke Bondye.